Zanmi m, kòman w ye? Se Randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Randevou avèk Patrick se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Jis avan nou antre nan sijè jodi a, n ap envite w pou w kapab kontinye abòne ak chanèl sa, Randevou avèk Patrick. Abòne ak chanèl la se di w vle di ke w ap ede kominote a grandi e w ap pèmèt ke travay nou an li valorize e ale pi lwen. E si w twouve sa nesesè osi, share li avèk yon zanmi k ap travèse pa yon sitiyasyon difisil e ke konsèy sa yo kapab sèvi l. Jodi a, nou vle mete aksan sou yon eleman ki esansyèl. Lavi sa ke n ap viv ladann nan, se yon vi ki gen yon gwo batay ke n ap mennen. N ap batay pou n kapab jwenn travay, n ap batay pou n kapab konstwi kay, n ap batay pou voye pitit nou lekòl, n ap batay pou kapab konsève yon relasyon. Donk, se yon ansanm de batay ke lavi sa li konstitye de li. Men mwen vle di w nan moman sa, lavi li fèt de wo e de ba. Li fèt de wo ki kapab elve nou e de ba osi ki kapab mete n a leprèv. E se tout fliktyasyon sa yo ki ap konstwi nou. Se tout fliktyasyon sa yo ki ap pèmèt ke nou vini moun ke nou menm nou dwe ye a. Paske lavi, li pa yon lon flèv trankil, men li fèt osi de montay a gravir e de vale a travèse. Jodi a, mwen vle di nou ke, etandone ke nou aple a konnen de moman de siksè, konsa tou nou aple a konnen de moman dechèk, ebyen, moman de siksè yo, fòk nou aprann jere yo avèk anpil imilite. Sa vle di, lè ou ranpòte yon viktwa nan yon bagay ke w ap fè, fòk ou pa sèvi avèk li kòm yon mwayen pou panse ke se fini, mwen atenn somè. Non. Ou dwe aprann gen anpil imilite pou konnen ke siksè li pa final. Siksè se yon pwosesis ke l ye. Konnen siksè a se yon bagay, men jere l ankò se yon lòt bagay. Donk, fòk ou aprann jere siksè ou avèk anpil imilite. Echèk yo tou, yo fè pati de lavi. Paske echèk, li pa la pou kapab mete n down sèlman, men echèk se dè opòtinite pou n kapab aprann, pou n kapab ale pi lwen. E se sa fè gen 3 eleman mwen ta renmen pataje avèk nou nan kad sijè jodi a. Premyèman, pou n kapab rive, pa egzanp, simonte lè moman difisil, premye sa n dwe konnen se aprann aksepte sitiyasyon ke w ap viv ladan nan san w pa jije pèsonn. Konnen ke, ebyen, ou se kapitèn lavi ou, si w ap konnen de moman difisil, se pou w chita avèk anpil sajès, pou w konsantre ou, pou w wè ki kote pwen fòs ou ye, ki kote feblès ou ye, ki kote ou konnen, ki leson ou kapab aprann de sitiyasyon ke w ap travèse a, e pou w kapab ale pi lwen. Mwen di aksepte sitiyasyon yo san w pa jije pèsonn, kèlkeswa sitiyasyon w ap travèse a. Pa di se entèl ki koz, men mete tèt ou a levidans. Dezyèmman, se konsantre w sou sa ki pozitif yo. Paske sètèn fwa nou plis konsantre n sou sa ki negatif yo, e se sa k fè dèfwa nou konnen de sitiyasyon de deprim. Men non, fò n aprann gade nan lavi nou kisa ki pozitif, kisa ki fè valè nou, kisa ki fè kè nou kontan, al pwize ladan l. E sèvi avè l kòm yon zam pou w kapab ale de lavan. Paske les choses positives yo ekstrèmman enpòtan pou kapab chanje imè nou. Twazyèm bagay la, se antoure n de moun ki pozitif oubyen de rezo de soutyen osi. De moun ki nan antouraj ou ki kapab pèmèt ke ou rive travèse avèk anpil sajès moman difisil yo. Epi osi, piske m di lavi li fèt de ba, li fèt de wo osi. Mwen pale de siksè yo, mwen pale de chèk yo. Men yonn nan bagay nou dwe konnen, se ke lavi li se yon ekilib ant wo e ba. Lè viktwa, y ap ranfòse konfyans nou, e lèzechèk, y ap rive konstwi karaktè nou. Donk, le succès n'est pas fatal, l'échec n'est, alors, le succès n'est pas final, l'échec n'est pas fatal. C'est le courage de continuer qui compte. Donk, zanmi m, mwen vin di w nan moman sa, pa atann sèlman ke lavi, ebyen, li pral souri pou w sèlman. Dèfwa, li kapab konnen de moman depin, men se rive travèse yo avèk anpil sajès, se sa ki pral fè tout bote a. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.